Bonsoir tout moun, byenvini nan ribrik Conseil du jour. Konsèy nou jodi an se pou moun k ap pale moun mal yo. Mwen sur ke anpil nan nou konn tande pwovèb sa deja, Pale mal se lapriyè jouda. Pwovèb sa ede nou konprann kòman pale mal lan li enpòtan pou moun ki deside fè l lan. Jis jodi an, mwen menm mwen kontinye ap poze tèt mwen kesyon sa ki rete san repons. Kisa yon moun jwenn lè l pale yon moun mal? Petèt ke ou ka ede m jwenn repons lan. Men antretan, nou pral diskite otou de kesyon sa. Kisa ki ka fè yon moun pale moun mal? Bon, gen anpil rezon ki ka fè yon moun pale w mal. Pa egzanp, jalouzi pou yon bagay ke ou genyen ke moun sa li pa genyen. Donk, etan done ke li pa genyen l, li deside pale w mal. Konsa tou, kapab se yon bagay ke ou posede, yon konesans ke ou genyen nan yon domèn, yon konpetans ke ou genyen, donk li menm li pa genyen l, li deside pale w mal. Oubyen tou, kapab se kote w ye jodi an, se la li menm li ta renmen ye. Olye pou l ede w, lè m di ede w, pou li ede w kontinye avanse, pou li konseye w, felisite w, epi pale ansanm avè w, poze w kesyon, mande w kòman w fè, kijan w fè rive la, pou ou menm pou ba li tout fason w te pase yo pou ede l li menm pou l ta rive menm kote ansanm avè w. Non, li deside pale w mal, nan lespri l, l ap rale w desann. Men, Kisa ki fè yon moun pale moun mal vrèman? Moun k ap pale moun mal lan, li gen yon bagay nan tèt li, li gen yon fason li konprann bagay yo. Nan lespri l, li konn tout bagay. E trè souvan, li erije tèt li an jij. Donk, li toujou pèmèt li pou li jije tout moun, paske nan lespri l, li menm li pafè. Li pa ka fè erè, donk ou menm tou ou pa gen dwa pou fè erè. Silvouplè, ou menm ki konn pale moun mal, m ap konseye w pa kontinye fè sa. Mwen konnen gen moun sa vin tounen yon vis pou yo, men si w vle, ou kapab. Paske fò w pa bliye, ou menm tou ou imen. Ou menm tou ou ka fè erè. Ou imajine w yon moun ki nan yon sitiyasyon ki pa bon pou li, lavi an ba li yon kou li tonbe, olye pou ta lonje men ba li, ede l pou l leve, e ba l konsèy pou l kontinye avanse, ou chwazi pale l mal. Di m non, ou te konnen ke nan sitiyasyon sa ke moun nan ye jodi an, demen ou ka twouve w ladan l tou? Men byen sur! Men di m non, si w ta twouve w nan yon sitiyasyon konsa, kote w atè, w ap tann yon moun pou ba w men pou leve, w ap tann yon moun pou di w yon mo, pou konseye w pou kapab kontinye avanse. Olye pou moun nan ede w, pou l pale ansanm avè w, li choute w atè a, oubyen li krache sou ou. Di m, kijan w t ap santi w? Ou menm ke moun ap pale mal, kèlkeswa rezon ki fè moun nan ap rache do w mete atè a, silvouplè, kontinye kwè nan rèv ou, kontinye fikse je w sou rèv sa ke w genyen an. Raple w rezon ki te fè w kòmanse a. Epi inyore totalman moun sa yo k ap pale w mal lan. Pa bliye, itilize jouman yo, jijman yo, pale mal yo kòm angrè pou mete nan rasin rèv ou, pou rèv ou kontinye pouse. Paske w wè demen, menm moun sa ki te konn ap pale w mal lan, se li menm, li menm menm ki pral di, o o! Apa l kontinye avanse? O m sezi! O mezanmi, apa l kontinye briye? Humm! Fanm sa son fanm ki gen anpil kouraj oubyen nèg sa son nèg ki gen anpil kouraj, se li menm a bouch pa l ki pral di sa. E l ka menm rive di, a non, wè fanm sa son modèl pou moun swiv, nonm sa son modèl pou moun swiv. M ap kite w avèk Pastè Marques pou suit emisyon Sosyete. Quant à moi, je vous dis à la semaine prochaine. Bonsoir.